Moun yo k ap detwi peyi a, yo konn sa y ap fè a wi, tande. Yo konn sa y ap fè a. Yo pa met lekòl, yo pa met lopital, yo pa mete okenn enfrastrikti ki ka pèmèt nou viv tankou moun tout bon. Ou wè pou ki rezon? Men li. Yon peyi vyèj. Ou wè? Vyèj. Tout moun ap viv pozando tranquilo la nan ti Ayiti nou an. Pandansetan m ap di nou sa, anba lakay nan Pòtoprens, se kraze, brize, dife k ap mete tout kote, piyaj tout kote. Humm! Bann mechan. Ou pa vle nou konnen sa yo te egziste toujou? Ou vle nou kwè ke tout pyebwa te koupe? Ou vle nou kwè tout tèt mòn yo te blanch, yo pa ka bay manje? Nou pa ka viv toujou tankou moun? Poukisa? W ap kache nou verite a. Ou pito n al nan peyi blan n al bourike pou n al travay. Pandansetan tout zòn nan la, gon blan ki gen yon moso tè y achte. Yo vin konstwi la yo menm. Yo kite malpwòpte peyi yo a pou nou. Y ap fè nou peye lajan pou n al achte viza, pran bato, pran imilyasyon nan men moun. Pandansetan, gade, vyèj, blan achte tè tout la m tande. Rive jis sou tèt mòn nan anwo w ap gade la. Hein? Nou mechan. Nou vann peyi a mòso pa mòso. Tandiske mwen menm si m te vle achte yon ti mòso tè bò isit la, yo pa t ap vann mwen li. Nou mechan. Nou mechan sou tout nivo. De gouvènman an a sitwayen ki sou kote lakay ou a. Nou tout mechan. Nou pa bon. Ayisyen! Bondye di nou tout gen pou n mouri, n ap kite peyi a la. Tèlkèl, nou p ap ka ale ak anyen nan men nou. Bann salopri.